Pou depatman Nò a, operasyon elektoral yo dewoule nan 192 sant vòt ki totalize 1362 biwo pou pèmèt elektè depatman sa ranpli devwa sivik yo. Votan Nò yo, tankou tout lòt depatman yo, vote pou eli yon prezidan, 2 senatè, 14 depite ak 19 katèl majistra. Malgre reta ki te obsève nan debi pwosesis vòt la, oryantè, manm biwo vòt, sipèvizè te disponib pou fasilite dewoulman jounen elektoral la. Yon jounen kote anpil moun te fè deplasman pou chwazi kandida pou diferan pòs elektif eleksyon sa a. Sot ranpli devwa sivik mwen paske se yon devwa tout sitwayen dwe fè. Tout sitwayen ranpli devwa sitwayen yo, sitwayèn yo, se vote. Se atravè eleksyon nou ka mete lòt moun, nou ka fè chanjman, swa nan minisipal la ou dimwens nan chanm oubyen a la prezidans. Vote son dwa, son devwa. Annatandan pouswit kalandriye elektoral la, pwosèvèbal ki soti nan diferan sant vòt depatman Nò yo ap pare pou antre nan sant tabilasyon. Jounen elektoral depatman Nò a dewoule san twòp difikilte, daprè divès obsèvatè ak responsab elektoral ki te sou teren an, kote lapolis te prezan pou asire sekirite elektè ak pèsonèl elektoral la.